Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Jodi a m kontan antre lakay nou avèk yon videyo. Ti videyo jodi a nou ap prepare la, se yon ti videyo. Nou pral fè kou tèki. Wè la, nou gen yon ti epis blende avèk lay ladan. Sa nou gen yon ti zonyon, nou gen yon ti piman dous, epi nou pral, nou mete dlo a bouyi pou nou chode l, nou wè. Sa se dlo a k ap bouyi nan dife a. M mete jiwòf, pèsi, po sitwon, epi mwen mete bwa seleri ladan l. Epi kounye a la, mwen pral mete l pou tèki a. E mwen mete l tou pou m chode yon vyann kabrit tou. Ok? So, se pou de bagay m mete l la, pou ki fè nou wè mwen mete l konsa, paske pou kabrit la pa gen sant kabrit la, ni kou tèki a pa gen sant santi di a, ok? So, men ni, men kou tèki a, nou byen netwaye l la, li tranpe nan dlo sitwon, vinèg zoranj si, ok? N ap tounen. Ok, mes amours, men kou tèki a, nou wè kòman mwen byen netwaye yo, men yo. Nou wè, m pa kite vlen ladan yo, m byen netwaye yo. Kounye a l ap tranpe nan dlo sèl avèk sitwon la. Li gen anviwon 15 minit la depi l ap tranpe la, ok? N ap tounen pou nou, lè dlo a bouyi, n ap retounen, ok? Ok, mes amours, sa se dlo a k ap bouyi. Nou wè jan dlo a ap bouyi la. Ok. M pral vide yon ti wonm ladan. Ok, nou wè. Vide yon ti kle, yon ti alkòl ladan. Ok. La m vide yon ti alkòl ladan. La m gentan rense vyann nan. Men ni, nou wè, m pa kite ankenn vlen ladan. La m pral koule dlo sou li, vide dlo a sou li. Ok. Ok, mes amours, nou wè, m koule li, men ni, men nan dlo cho a la, talè n ap tounen ankò, ok? Ok, mes amours, la nou mete l nan, nou gentan mete l sou recho a, nou mete yon ti piman, nou mete yon ti bwa seleri, yon ti piman dous, epi nou mete yon ti ragou sòs, epi nou ouvè recho a anba l, epi n ap kite l byen mijote, epi apre pou nou mete yon ti dlo pou l bouyi, ok? Dakò, n ap tounen. Ok, mes amours, men ni, nou pral mete yon ti ji kokoye ladan l, ok? Nou wè l la byen pwòp, l ap bouyi, l ap pran bon ti koulè l la. N ap mete yon ti ji kokoye ladan l pou l ka byen gou. Fòk nou mete ji kokoye a depi kounye a, pou l byen kwit ladan l, pou l pa pran gou kokoye si l te gen kokoye, ok? N ap fè sòs kou tèki, ok? M pral fè yon bon ti sòs kou tèki ansanm, nou wè? Ok, m pral met ti dlo. Ok, mes amours, sa kounye a m mete yon ti dlo ladan l, dlo cho, epi m mete yon ti bè, m mete bè, m mete poud jiwòf, kounye a m pral mete yon ti piman ladan l, epi lè l bouyi, n ap mete kawòt la, n ap fè tout bagay yo ansanm, ok, mes amours, n ap tounen. Ok, mes amours, sòs la bon. Kounye a n ap met zonyon an. Ok, sa se sòs la. Men ni. Vrèman bèl. Epi l vrèman gou tou, nou wè. Sòs kou tèki. E lè yon moun vini, li manje kou tèki sa, l ap mande w ankò. Ok? Ok, n ap tounen. Ok, mes amours, men kòman nou te prepare kou tèki a. M te moutre nou ni depi kòmansman jiska lafen. Ebyen, men rezilta a, li fini. Ou ka prepare kou tèki ou a sa w vle manje. Mwen menm, m vle, ou ka manje l a bannann, diri, sòs pwa, pitimi, mayi moulen, manje w vle manje avèk kou a, ou ka manje l avè l yanm. Ok, li vrèman gou, li byen prepare, m byen netwaye yo. Yon pwochèn fwa, lè m ap fè ankò, m ap netwaye l devan nou. Sa m pa t netwaye l devan nou non, men m te montre nou tout kòman m prepare l, ok? So, mèsi dèske nou te pran tan nou, nou te gade videyo ansanm avèk mwen. Abòne, pataje, like. N ap tounen pou yon lòt videyo ankò. Bye bye.